M ap di mèsi avèk chak grenn abòne m yo k ap gade m sou chanèl mwen an. Nou konnen non an deja, se Dady Love. M ap remèsye nou anpil. M ap remèsye ansyen abòne m yo e nouvo abòne m yo paske nou sipòte mwen, nou ankouraje mwen, paske nou kòmanse ede m fè yon travay. Travay la nan wout, li prèske fin akonpli. M ap di nou mèsi anpil, toujou sipòte m, toujou ban m sipò nou. Mwen konnen nou p ap regrèt. E ou menm tou ki pako abòne avèk chanèl la, m ap envite w, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w, vin grandi nan fanmi an. Se yon sèl nou ye. M ap di nou mèsi mes amours, m pa konn kòman pou m di nou mèsi ankò pou amou sa nou gen pou mwen an, e mwen gen yon amou pou nou tou. Mwen renmen nou e m konnen nou renmen m. Ok mes amours, se yon ti videyo mwen vin pote pou nou kote mwen pral moutre nou kòman mwen pran swen cheve mwen, mwen fè lwil sa, ki se lwil doliv avèk pèsi, epi jenjanm. Mwen fè lwil sa, mwen blende yo ansanm. Mwen te fè yon videyo deja, nou te wè kòman mwen te fè li. Aprè sa, lè mwen fin fè li, mwen gen yon ti twal blan fen, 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 fen. Si w pa gen yon blan, ou ka gen yon lòt ti twal depi ke li bèl, li fen, pa twò fen, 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 pou ma pa pase ladan li. Pou nou kapab pase li, pou nou ka pran lwil la, paske se lwil la nou bezwen. Lè nou fini pran lwil la, mes amours, n ap mete li nan yon ti bokal konsa. Ok? Mwen te fè videyo a deja, epi n ap aplike li nan cheve a. Men se pou, kòmsi si cheve w ap kase, lè w rale cheve w, epi tou l ap degrennen. Ok? Epi ou fè lwil sa, mwen fè lwil sa, se pou mwen aplike nan cheve mwen, pou m pase nan tras yo, paske cheve mwen manke fòs, se poutèt sa mwen fè lwil sa pou mwen pase ladan ni. Li vrèman bon, mes amours. Cheve mwen te pi long, men pwent yo te fen. Epi cheve m se yon cheve ki fen, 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 fen. Kounya mwen koupe yo, mes amours. Kounya la mwen ap pase tretman ladan yo. Mwen pral moutre nou kòman mwen fè tretman pou cheve mwen. Dakò, mes amours? Ann al gade kòman mwen aplike lwil la nan cheve mwen, mes amours. Ann ale. Ok, mwen te vide yon lwil nan sa deja pou m moutre nou kòman mwen fè tretman, mes amours. E nan tras yo w ap pase li, w ap pase lwil la nan tras cheve a, ok? Pou rasin nan ka, depi cheve w manke fòs, cheve w ap degrennen, lè w rale l, epi mwen pa ka rale cheve m avèk ti peny piti, se avèk gwo peny mwen menm m kapab rale li. Mwen fè aplikasyon sa chak 4 jou, mes amours. Ok, sa ka rive ou menm ou pa gen tan pou fè aplikasyon an, ou kapab fè l chak 8 jou, chak swa lè ou vini, ou kapab fè li. Ok, ou kapab fè l chak 4 jou tou, menm si ou sot travay. Depi w gen tan, paske li p ap pran tan, se nan rasin nan sèlman w ap pase li. Lè ou fin pase li, mwen pa vle fè videyo a twò long, mes amours. Mwen te fè videyo a pou nou deja, mwen te moutre nou kòman mwen te fè, mes amours. Men m ap moutre nou kòman m ap aplike li nan cheve a. Ok, mes amours. Lè nou fin pase lwil la nan cheve a, n ap masaye lwil la, n ap masaye cheve a, dizon. N ap masaye li, epi n ap pran yon ti lwil. N ap grese tout kò cheve a. Ou ka kite l fè yon ti tan, apre sa ou trese li. Ok, mes amours, c'est tout pour aujourd'hui. Merci mes amours paske nou pral gade ti videyo a. Si nou te renmen ti videyo a, kite yon like, epi pataje videyo a, kite yon comment pou mwen. Se te zanmi pa nou, Daddy Love. E nou kapab mande m yon videyo ke nou renmen pou m fè pou nou, m ap fè l pou nou mes amours. Merci mes amours, à la prochaine. Ciao. M ap di mèsi avèk chak grenn abòne m yo k ap gade m sou chanèl mwen an. Nou konnen non an deja, se Daddy Love. M ap remèsye nou anpil. M ap remèsye ansyen abòne m yo e nouvo abòne m yo paske nou sipòte mwen, nou ankouraje mwen, paske nou kòmanse ede m fè yon travay. Travay la nan wout, li prèske fin akonpli. M ap di nou mèsi anpil, toujou sipòte m, toujou ban m sipò nou. Mwen konnen nou p ap regrèt. E ou menm tou ki pako abòne avèk chanèl la, m ap envite w, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w, vin grandi nan fanmi an. Se yon sèl nou ye. M ap di nou mèsi mes amours, m pa konn kòman pou m di nou mèsi ankò pou amou sa nou gen pou mwen an, e mwen gen yon amou pou nou tou. Mwen renmen nou e m konnen nou renmen m. Ok mes amours, se yon ti videyo mwen vin pote pou nou kote mwen pral moutre nou kòman mwen pran swen cheve mwen, mwen fè lwil sa, ki se lwil doliv avèk pèsi, epi jenjanm. Mwen fè lwil sa, mwen blende yo ansanm. Mwen te fè yon videyo deja, nou te wè kòman mwen te fè li. Aprè sa, lè mwen fin fè li, mwen gen yon ti twal blan fen, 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 fen. Si w pa gen yon blan, ou ka gen yon lòt ti twal depi ke li bèl, li fen, pa twò fen, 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 pou ma pa pase ladan li. Pou nou kapab pase li, pou nou ka pran lwil la, paske se lwil la nou bezwen. Lè nou fini pran lwil la, mes amours, n ap mete li nan yon ti bokal konsa. Ok? Mwen te fè videyo a deja, epi n ap aplike li nan cheve a. Men se pou, kòmsi si cheve w ap kase, lè w rale cheve w, epi tou l ap degrennen. Ok? Epi ou fè lwil sa, mwen fè lwil sa, se pou mwen aplike nan cheve mwen, pou m pase nan tras yo, paske cheve mwen manke fòs, se poutèt sa mwen fè lwil sa pou mwen pase ladan ni. Li vrèman bon, mes amours. Cheve mwen te pi long, men pwent yo te fen. Epi cheve m se yon cheve ki fen, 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 fen. Kounye a mwen koupe yo, mes amours. Kounye a la mwen ap pase tretman ladan yo. Mwen pral moutre nou kòman mwen fè tretman pou cheve mwen. Dakò, mes amours? Ann al gade kòman mwen aplike lwil la nan cheve mwen, mes amours. Ann ale. Ok, mwen te vide yon lwil nan sa deja pou m moutre nou kòman mwen fè tretman, mes amours. E nan tras yo w ap pase li, w ap pase lwil la nan tras cheve a, ok? Pou rasin nan ka, depi cheve w manke fòs, cheve w ap degrennen, lè w rale l, epi mwen pa ka rale cheve m avèk ti peny piti, se avèk gwo peny mwen menm m kapab rale li. Mwen fè aplikasyon sa chak 4 jou, mes amours. Ok, sa ka rive ou menm ou pa gen tan pou fè aplikasyon an, ou kapab fè l chak 8 jou, chak swa lè ou vini, ou kapab fè li. Ok, ou kapab fè l chak 4 jou tou, menm si ou sot travay, depi ou gen tan, paske li p ap pran tan, se nan rasin nan sèlman w ap pase li. Lè ou fin pase li, Mwen pa vle fè videyo a twò long, mes amours. Mwen te fè videyo a pou nou deja, mwen te moutre nou kòman mwen te fè, mes amours. Men m ap moutre nou kòman m ap aplike li nan cheve a. Ok, mes amours. Lè nou fin pase lwil la nan cheve a, n ap masaye lwil la, n ap masaye cheve a, dizon. N ap masaye li, epi n ap pran yon ti lwil. N ap grese tout kò cheve a. Ou ka kite l fè yon ti tan, apre sa ou trese li. Ok, mes amours, c'est tout pour aujourd'hui. Merci mes amours paske nou pral gade ti videyo a. Si nou te renmen ti videyo a, kite yon like, epi pataje videyo a, kite yon comment pou mwen. Se te zanmi pa nou, Daddy Love. E nou kapab mande m yon videyo ke nou renmen pou m fè pou nou, m ap fè l pou nou mes amours. Merci mes amours, à la prochaine. Ciao.